Ou anba, m konn nan tout sa w ap tranpe k bon, tout sa w ap tranpe k pa bon. Si m te gen pwoblèm avè w mwen menm, m t ap blo w vre, m t ap pale w. M t ap di men kote w ye, men kote w ye. Tèl lè men kote w pral poze pou m fòkòp ou. Apa nou mele. Si bagay yo pa mache, e biznis k ap fèt. Si bagay yo pa mache, m oblije di w yow. Si pa gen kòb k ap fèt, nou pa gen dwa fè mizik ankò tankou ap antre. Si gen mizik ki pou fèt, fòk gen kontra, lè gen pwogram, fòk tout nèg ka al jwe pou dil la fèt. Si w chwazi di m non, li p ap ka konsa paske ou menm, depi pwomotè rele w, se ou yo rele. E yo k pou fè kòb ou. Men kounye a ou pa ka ap di m konsa, yow, e mwen ki te refize w, refize monte sou mizik ou menm. Pandan tout pèp la wè, yow, depi gen pwogram k al jwe, ou k al jwe l pou kò w. Èske m te janm monte pou m pale w mal pou sa m di non ou pa t dwe fè sa non. Men ou pa ka monte al di fanatik yo, yow, Jiji, pa bay sou mizik mwen, pa bay sesi, pa bay sela, pou sa m fè pou Jiji menn, yow. Kounye a la, kiyès ou fè pase kòm haters, kòm nèg ki egou,